Hey zanmi m tande! Byenveni nan Queen Nadège Channel la. Ou menm k ap chache yon bagay pou fè, ou menm ki ta renmen travay ak tèt ou, ou menm ki ta renmen gen yon website, ou pa ta renmen fè tout vi w pou ap travay ansanm avèk moun, ou pa ta renmen pou se restavèk pou ye tout vi w, tout rès vi w, pou bay tout kouraj ou ap domèstike pou moun, ou ta renmen pandan w jèn nan, pandan w gen kapasite a, ou ta renmen pou travay ak tèt w tou, enben rele m. Rele m pou nou pale, paske mwen ka ede w pou kreye website ou, mwen ka ede w pou travay ak tèt ou, hein, mwen ka montre w kòman pou pase pou travay ak tèt ou, pou gen own business ou pandan w ap travay ak moun nan. Tande, se pa lè w pa kapab ankò pou w ap chèche konn kisa pou fè non. Se pandan ou sou de pye w la, ok, pandan w ap travay ansanm avèk blan an, pandan w ap travay avèk kèlkeswa moun w ap travay ansanm avèk li la, se lè sa pou kreye. Se lè sa pou panse, ok, men kisa m vle fè. Paske, ou pa ka fè tout vi w pou ap travay ak moun. Ou pa ka fè tout vi w tou pou nan parese, pou rete nan mande, nan tann, pou y ap di w men. Kèlkeswa kote w ye, èske w konnen w ka kreye yon bagay pou fè? Kèlkeswa nan peyi w ye a, ou ka kreye yon bagay pou fè, ou ka Ayiti, ou ka nan Naso, ou ka Ozetazini, ou ka Sendomeng, ou ka nenpòt peyi w ye a. Èske w konnen w ka kreye yon bagay pou fè? Ou ka kreye yon mòd de vi pou viv pou tèt pou, pou ka viv pou fè moun, pou ede lòt moun nan kominote kote w ye a? Hein? Èske w konnen w kapab, ou ka fè sa? Enben, si w pa t konnen, mwen fè w konn sa jodi a. E si w ta renmen konnen kisa pou fè, hey, kontakte mwen nan 786 447 05 03. Voye yon mesaj pou mwen, paske mwen reponn tèks pi fasil ke apèl. Ok? Oubyen w ka ekri m nan WhatsApp mwen. An nou pale de biznis, an nou pale de kòman pou nou kreye, pou nou chanje kominote nou an. Hein? Kèlkeswa kote nou ye nou ka kreye, an nou kòmanse kreye. Hey, si w se andeyò w ap viv ou tande mesaj la, gen mwayen, paske m t ap viv andeyò tou. Mwen te konn keyi sitwon, hein? Mwen te konn keyi sitwon m voye vann, mwen vann avèk mwen fè lajan. Mwen kreye yon lòt aktivite lè m nan vakans. Enhen, wi m te konn fè sa. Enben lè m lavil la tou, mwen te konn pandan m lekòl, mwen te konn kreye aktivite. Mwen te kreye ti boutik mwen m t ap fonksyone. M pa te depann de yon moun k ap ban m malgre m te lakay manman m avèk papa m. Men ou menm tou, ou ka fè menm bagay la. Menm lè w lakay manman w avèk papa w, pwofite kreye. Pwofite pou ede manman w, ede manman w pou sanzave pa vin fè frekan ak ou. Pwofite pou regle yon bagay. Ou kapab wi zanmi m. Pa kite moun kwè ke w limite kote w ye a. Si w pa gon mòd de vi depi Ayiti, menm si w vini nan peyi etranje w pap reprezante anyen, paske w pat janm gon mòd de vi, w pat janm aprann abitye kreye, w ap toujou restavèk menm si w nan peyi etranje, kèlkeswa kote w ale a. Depi w pa konnen, ou pa gon fason pou viv, w ap toujou restavèk wi, ou konn sa. M pa vle sa, mwen pa vle bagay sa yo ap repete ankò. Mwen vle pou nou chanje, mwen vle pou nou chanje fason n ap viv, fason nou wè lavi a. Mwen pa vle paske nou konnen nou nwa, paske nou pale kreyòl, kòmsi nou diferan de lòt nasyon. Nou pa diferan! Nou tout se menm bagay la nou ye. Nou se Ayisyen. Hey! Bon pa mande Bondye si w soti Okap menm. Bon, yon moun ki soti nan Nò, bon sa k ap pran w la. Bon ou soti nan Nò, ou konnen nou se bastyon peyi a nou ye. Ou konnen ou se yon moun nan Nò ye pou w ap rete pou vin nan peyi etranje pou w ap lage kò w. Non, ou pa ka fè sa. E ou se Ayisyen, kèlkeswa kote ou soti a. Kèlkeswa kote ou soti Ayiti a, ou se Ayisyen. Kòmanse souke kò nou. Nou pa wè sa k ap pase nan peyi a. Nou pa wè sa k ap pase atravè lemond antye. Enben si nou poko wè, m pa konn kilè n ap wè. Pase men nan je nou pou nou reveye, paske bagay yo pa sanble y ap vin pi meyè non. E si nou pa kreye pou nou ap tann se bay y ap ban nou tout tan, i p ap bon pou nou non, i p ap bon pou ou, i p ap bon pou mwen. Antouka, pa di m pa t di w sa non. Epi pa pote neglijans. M ap tann ou wi, m ap tann ou. Vini pou nou travay ansanm. Paske fòk nou chanje kominote nou an. Nou kapab, ah ah, nou te fè l deja cheri, pa okipe w. Nou kapab, n ap chanje kominote nou an, n ap kreye, e gade, se gade y ap gade yo wè n ap pase. Eh, Ayisyen, gen moun ki pa konn bout Ayisyen. Ou poko konn Ayisyen, ou poko konn nasyon sa cheri, lè nasyon sa fache. Lè nasyon sa enève, li vle avanse, li vle fon travay, li vle pwogrese, pèsòn pa ka kenbe l. Enben, antouka, mwen vle pou nou fache menm. Mwen vle pou nou estomake menm, pou nou di wi nou kapab, nou ka chanje kominote nou an. Nou ka chanje sa k ap pase nan kominote nou an. Nou ka chanje tout bagay nou wè k ap fèt la. Nou kapab. Ah, ah, wi nou kapab. Depi nou detèmine, nou gen vizyon an nou, nou gen objektif an nou, nou fokis sou reyalizasyon, reyalize yon bagay ki serye. Nou, objektif nou, se pou nou rive, objektif nou se pou peyi nou pwogrese, an verite n ap fè l. Ou mèt kwè m, ou mèt make sa yon kote, n ap fè l. Antouka, m ap tann ou. Ok, rele mwen pou nou travay ansanm. M ap tann ou.